Kisa nou t ap fè si pa t gen fanm? Sa gason t ap fè a lajan nan pòch yo? Alò yon nèg ou t ap sot travay, epi w vin ou jwenn kay la frèt, pa gen bri, pa gen anyen, pa t ap gen sans, lavi a pa t ap gen sans. Kounya yon nèg, sa yon nèg t ap fè avèk lajan? Si pa t gen fanm, pa t ap gen kat de kredi, pa t ap gen kredi kat. Sa yon moun ta pral fè? Si pa t gen fanm, pa t ap gen mòl non. Pa t ap gen mòl, pa t ap gen Macy's, pa t ap gen Lewe. E pa chak 2 zan yon gason achte yon kostim? Epi kounye a e gason sèlman k t ap gen k ap mache. Gason achte yon soulye chak 1 an. Jis imajine si pa t gen fanm. Si pa t gen fanm, kounye a pou machann anba lavil. Machann anba lavil, si yo t ap fè lavant, a kiyès yo ta pral vann? On gason achte 6 chemiz tanz on lè konsa. Kounye a e debt collector kote yo t ap jwenn travay? Kote yo t ap jwenn travay? Si pa t gen fanm ou t ap janm wè parantèz nan account ou? Ou pa konn wè lè w ale nan account ou epi w wè 2 parantèz, ou wè 2 parantèz e ladann, sa vle di ou a dekouvè. Lajan e te e boul chosèt nou t ap fè avèk lajan, ap choute lajan wi, si pa t gen fanm. Medam bravo, bravo. Se nou k vin bay lavi a sans. Se nou ki vin fè gason ap viv. Epi e chak jou yon gason t ap tiye tèt li, paske pa t ap gen anyen pou l viv. Yon gason pa ka viv san fanm, mesye. Pa bay tèt nou manti.